Li vle timoun. Ou fin pran ji dlo kokoye a? Kòman w te bezwen? 7, e 7 ou pran? 7 dlo kokoye, de m bezwen, ou bezwen? Mi pran de pran la. Oh, 7 ou pran, Yousni? E li m bwè. E li bwè pou ta fè enteresan ou pa t vle pran? Gade moun mwen yo, mennen n achte, m di si l vle achte pou 20 000 dola pou l achte, m ap peye tout. Mwen mare. M di l mare. Ari sa l mare a, li pa abitye avè m. Mwen marye la. Li aprann se li pa achte devan yon gason. Fanmi, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm. Jou ki te 18 me a, mwen menm avèk Youzny te nan lari. Youzny te anvi manje yon legim. Li di li p ap manje legim lòt kote ki nan men ti granmoun Molen. Mwen avèk Youzny te al nan Walmart. Se bon kote m renmen ale, Walmart. Tout moun gon bagay kote yo prefere. M t al nan Walmart. M wè, pandansetan m wè tout bagay Walmart, tout moun toujou ap di bagay Walmart vann ba pri. Mwen menm lè m al nan Walmart, nenpòt sa m achte a, m wè l anpil kòb. M pa renmen al nan Walmart, m ap ba nou manti. Nou t ap bwè kòb nou, nou te tou ale achte bagay pou nou fè legim nan. Sa se chou yo. Ban m ba nou yon bagay timoun nan chou m fè lè m ap achte chou, m toujou kale yo. Paske chou yo e peze yo peze yo. M toujou kale retire po vèt la avan mwen al bay peze chou a. Mwen se yon bon ide li ye paske po vèt lan and then m p ap kwit li, se jete m pral jete l. M tou jete l depi nan store a. Gad mache bout granmoun Youzny an. Ooh, many, many. Tèt chaje timoun. M kwè nan videyo a gen bri nan Walmart la, e sa k fè m pale anba videyo a, m pa kite nou tande. M ap fè dyòlè la. M ap di kawòt. Kawòt òganik m sèvi. Ya, m ap kite nou tande yon ti bout tou piti, menm si bri a fèt. A kreson vle legim non oubyen a spinach? Bòs mwen, a kreson. Ou menm li fè yon lòt bò. Konbyen w vann la? 1 dola. Sa w achte 1 dola mezanmi? Pa vle achte 1 dola, pa achte. 1 dola wi. Molèn pral fè legim. Ok, Molèn. Li ap fete drapo an toujou. E menm jou nou fè videyo danse a, menm jou a nou vin achte bagay pou nou fè lekòl. Men Youzny wi timoun. Ou fin pran ji dlo kokoye a? Kòman w te bezwen? 7, e 7 ou pran? 7 dlo kokoye, de m bezwen, ou bezwen? Mi pran de pran la. Oh, 7 ou pran, Youzny? E li m bwè. E li bwè pou ta fè enteresan ou pa t vle pran? Gade moun mwen yo, mennen n achte, m di si l vle achte pou 20 000 dola pou l achte, m ap peye tout. Mwen mare. M di l mare. Ari sa l mare a, li pa abitye avè m. Mwen marye la. Li aprann se li pa achte devan yon gason. Alon ti pitit. Pale li k madanm. Je suis la madame. Tu vois bien que je suis mariée. Pou Jezi, fransè k ap tonbe. Moun, mari m se ji natirèl m bwè. E sa mari m vle m bwè, e sa l bwè, men sa l vle bay Youzny bòs. Depi w wè m parèt se ban m pase. Ban m pase. Depi w wè m parèt se ban m pase. Kounya timoun n ap peye pou n ale. Youzny tèlman cho nan moman m lage videyo sa, m lage l pou nou, men li pa anpil non, n ap jis enjoy, n ap wè lè n t al nan Walmart la kijan mwen ak Youzny t ap pran plezi nou anndan an. Ok. Pa wè non frè. Non. Ou pa wè mwen di non. Si nou vle wè videyo legim nan, nou kapab di m sa epi mwen a Youzny ap fè nou wè videyo legim nan. Youzny tèlman renmen lè m lage videyo, l toujou ap kouri dèyè m pou m lage videyo, pafwa m pa resi. Kote w al la, se yon timoun, yon fanm ki gen kouraj. Yon fanm kouraj Youzny ye timoun. Fò nou ba l love la wi, kote l pase ba l love la. Kounye a nou fin achte, nou pa t fè rès videyo. Menm lè kote m ap achte lòt bagay tankou vyann yo, li pa t montre. Kounye a la nou pral wè manje a. Bi, men manje a timoun. Nou wè l te gou?